Hey, sa k ap fèt? Non mwen se Robens Jean Simon. Mwen se teknisyen an enfòmatik e aktyèlman mwen ap etidye jeni lojisyèl. Nan videyo sa nou pral wè sou kesyon Web 3 a ki pwomèt nou anpil sou kesyon sekirite, sou kesyon desantralizasyon. Men anvan menm nou antre pwofon nan sijè a, pèmèt mwen reponn oubyen bay konsèy avèk yon zanmi nou ki mande nou konsèy. Videyo a pral repati konsa. Nan premye pozisyon, n ap gen pou nou wè definisyon ak evolisyon wèb. Dezyèmman, n ap wè Web 3.0. Apre, twazyèmman, n ap gen pou nou wè karakteristik Web 3.0. E apre, katriyèmman, n ap gen pou nou wè egzanp Web 3.0. E pou fini, n ap wè avantaj ak pèspektiv Web 3.0. Ann ale! N ap kòmanse ansanm avèk Web 1.0. Nou tout konnen byen, e nan kòmansman ane 1990 yo, entènèt la li menm li te pran nesans. Donk, apati de la, entènèt la te konn prezante nan paj estatik. Estatik, kote ke itilizatè a pa genyen twòp aksè pou ke li jwe layite l nan paj entènèt la. Egzanp paj Yahoo, sa ke n ap gade la, se yon egzanp estatik, yon paj estatik, kote ke itilizatè a pa genyen twòp aksè pou li fè twòp bagay. Li pa ka fè twòp bagay, jan n ap gade la. Se vrèman enteresan. Pou Web 2.0 a, bagay yo inove, bagay yo chanje. Entènèt la vire vè yon platfòm ki plis dinamik kounye a. Kounye a, itilizatè yo gen plis aksè pou ke yo non sèlman wè yon paj, non sèlman kapab wè yon paj, men yo kapab tou edite paj la epi kreye paj yo. Pa konn si w konprann. Gade egzanp paj Facebook sa. Paj Facebook sa ke w ap gade la, li nan 2.0, Web 2.0. Donk, se yon egzanp. Gen plizyè lòt paj ke w ap itilize chak jou, chak paj entènèt w ap itilize jodi a, se 2.0 ke li ye. Ok? Sa ka rive w ap itilize 3.0 a wi, ou pa janm konnen. Nou antre nan dezyèm pati videyo a ki se Web 3.0. Web 3.0, entènèt la vin pwogrese anpil, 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 anpil. Donk, entènèt la vin vire nan yon reyalite desantralize pou tout itilizatè. Donk, achitekti distribiye pèmèt yon nouvo fason pou konsepsyon oubyen pou kreyasyon paj entènèt. Donk, nan kesyon konsepsyon, bagay yo vin inove anpil, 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 anpil. Bagay yo vin evolye. Donk, pa gen kesyon santralizasyon ankò, se desantralizasyon. Alright? So, egzanp sa ke n ap gade a, si w se yon moun ki ap itilize Brave, navigatè sa, ebyen ou deja ap itilize Web 3.0. Donk, felisitasyon. Karakteristik Web 3.0, nou gen sekirite. Sekirite done ke w ap itilize, yo kripte epi yo stoke nan yon fason sekirize gras avèk teknoloji blockchain nan. Dezyèmman, desantralizasyon. Desantralizasyon an, m te gentan di w li deja, e li elimine bezwen yon lòt enstans entèmedyè, e desantralizasyon an, li plis ap ankouraje kote otonomi itilizatè a. Sa vle di itilizatè a li granmoun, li fè sa l vle, li gen yon entènèt kote ke li pa depann de okenn enstans. E twazyèmman, se efikasite. Efikasite Web 3, li pèmèt itilizatè a ekonomize lajan, epi li gen yon entènèt ki vrèman bon nan kesyon tranzaksyon, li ka siprime anpil done nan yon ti kras tan. Kote ke nan Web 2.0 a, se pa konsa l ye. Tankou gon bann biwokrasi pou fè yon paj, pou efase yon paj, swa pou navige, etsetera. Ou konprann? Y ap trake prezans ou sou entènèt la. Donk, avèk Web 3, ou ka konfigire navigatè ou. Si w se yon moun k ap itilize Brave, ou ka konfigire navigatè ou pou ou pa ni wè anons, pou pa tankou gen moun k ap trake w, epi tou pou gen de script malen tou ou ka aktive nan Brave, tankou pou yo pa egzekite sou paj w ap vizite yo. Kounye a nou antre nan avantaj Web 3.0. Premye avantaj Web 3.0 se egalite. Egalite, tout moun gen aksè ansanm avèk entènèt la. Pandan ke Web 3.0 ap rann nou yon gwo sèvis. Enstans ki te la ki pou t ap fè nou depanse kòb nou pou nou jwenn de travay, pou nou jwenn de sèvis. Ebyen, Web 3.0 vin fè ke sa vin fasil pou nou, pou ke nou kapab gen aksè ansanm avèk entènèt la. E dezyèm avantaj, se fleksibilite. Fleksibilite, donk, Web 3.0 a, li ban nou de mwayen pou ke nou jenere oubyen kreye pwòp aplikasyon nou ki desantralize, alright, ki kapab desantralize. E twazyèm avantaj, se transparans. Donk, ou wè, Web 3.0 a, se yon evolisyon, se yon inovasyon ke nou kapab fè konfyans. Alright? Donk, kote ke vi nimerik nou, toutafè ap, e p ap gen yon, kòman m te ka di sa, bagay kache, n ap konnen tout sa k ap pase nan vi nimerik nou. Sa vle di n ap gen yon ide, n ap gen konesans de kòman vi nimerik nou ye avèk Web 3.0 a. Epi tou, katriyèm avantaj la, li menm, li se sekirite. Vi avèk enfrastrikti kripte, totalman kripte ke Web 3.0 a genyen, ebyen nan kesyon pirataj, ebyen li vrèman rezistan. Donk, sa se kat avantaj ke mwen sot site la yo, ke Web 3.0 a li menm li genyen, e se vrèman, vrèman ekstraòdinè. Pou Web 3.0, pèspektiv ke li genyen, gen pèspektiv pou reyalite vityèl, gen pèspektiv pou Entènèt dè objè, sa ke nou te kapab rele IoT, e entèlijans atifisyèl, ok? Donk, pou y ap travay pou ogmante eksperyans, oubyen pou kreye eksperyans reyalite vityèl yo, fè yo plis, konprann sa m di w la, ekstraòdinè. Entènèt dè objè kreye koneksyon, pèmèt meyè jesyon nan itilizasyon objè konekte yo, pèmèt kominikasyon yo byen fèt e yo sèten tou. Ou konprann, gen dwa gen kominikasyon an, men kominikasyon an pa sèten. Men avèk Web 3.0 a, n ap travay pou ke gen yon kominikasyon ki efikas antre aparèy yo. Ok, pa egzanp, ou gen yon douch lakay ou la, l konekte ansanm avèk telefòn ou, televizyon konekte ansanm avèk telefòn ou, fou konekte avèk limyè, limyè konekte ansanm avèk tele, etsetera. Ou konprann? Donk, sa se entènèt dè objè, alright? So, y ap travay pou ke yo pèmèt meyè jesyon avèk itilizasyon objè sa yo. Felisitasyon, ou rive nan fen videyo a. Videyo sa a pa gen tout konesans avanse yo ladan l. Men si ke w rive nan fen videyo a, ou ka met nan tèt ou ke ou pa jwenn tout sa ke w te bezwen tande yo, paske li pa vrèman avanse. Men si ke w enterese pou w genyen plis konesans, ou ka fè plis rechèch apwopo de sa ke m t ap pale yo. E w ap jwenn plis toujou. Sa ap pèmèt ou grandi e n ap gen yon devlopman ki asire. Peyi nou ap devlope pi plis, nou ap devlope pi plis tou. N ap gen yon devlopman efikas. E pa bliye pataje videyo a, epi si w vle ou ka fè yon twazyèm kòmantè pou di sa w panse. Men de ki obligatwa. Alright? De kòmantè. Ki kote ou ye kounye a w ap swiv mwen. Mèsi anpil. Babay. Peace.